Tande non, tande non ti sòlda yo, tande sa wi, tande sa ti sòlda yo, tande sa. Gon nèg ki rele Raoulito li di li boule w. An sa k boule nou an wi. Nan klimatizè a l boule m la. Nan vye Prado a. Nan kisa l boule m lan? Nan kisa l boule m nan patizan? L ap boule moun paw. L ap boule moun kote n ap rive yo. Mwen menm, l ap boule nèg m ap, tande, l ap boule nèg m ap voye a. Youn, retounen ankò. Tande, l ap boule nèg m ap voye a. Non, tounen l ankò, Ti John, tounen l ankò, Ti John. Fò w tounen l nèt. Pou egare yo konprann. Sa di, li menm l ap friz nan klimatizè li, nan gwo Prado l, epi l voye w al mouri. Apre sa l ap dedwane tèt li. Li di w non men li p ap cho. Se moun l ap voye yo k ap cho. Sa di w menm ki ti jenn gason. M ap gade yon videyo la, yon zanmi pataje avè m, kiyès m wè ladan l? Se yon ekip ti jèn ki ladan l. Yon ekip ti jèn. Sof nèg m wè ki ansyen rat ladan l se 69. Se 69 m ap gade ladan l. Apre sa m wè ekip timoun. Ebyen koute, dayè, m tou di, e sa t fè misye te reponn mwen nan yon videyo lè m te di lach. S on lach misye ye vre. Li pa met pye l atè vre, se lach. Poukisa e pa ou t pran wout kafou ayewopò a pye pou w ap pete bal? Dayè, se yon stratèj ou ye, ou konn tire byen. Ebyen, monte kafou ayewopò, al pete bal ak lapolis. Se pa ti malere, ti malèrèz, ou pral pete bal sou yo Solino, etsetera, ap veye kou pou w ap fè moun kouri nan nwit a 2 zè di maten. Sa se mouvman lach. Ou son gwo chèf ou konn batay, ebyen batay kare, men pandan m gade imaj ke m ye bò lakay ou m ye la, men imaj yo atè la, poukisa ou pa monte kafou ayewopò epi ou parèt ou di se mwen jeneral pou l boukannen. Ou chita nan machin ou, w ap friz, etc. Epi ou gen high speed internet, e se sa k fè m di w. Se leta jisteman. Non m wè 69, m di w vòlò sa e kounya m pa pale de yo, m wè 69 Marco Polo, m wè li, tande wi. Malgre mwen di sa, e se paske pa gen leta nan peyi a. Kòman pou yon chèf gang kapab jwenn entènèt o debi lakay li, l ap fonksyone? Paske Konatel pa itil peyi a anyen ditou. E mwen te di l nan yon emisyon isi a, si Digicel Natcom pa ka itil la Repiblik anyen, ke yo fèmen l oubyen li peye amann pou sa, fò l ka itil la Repiblik. Tout apèl ki rantre sòti, Digicel Natcom kapab jisteman kontwole yo e se pa fòt yo tou paske dcpj pa itil anyen. Okontrè, dcpj la pou l imilye polisye. M ta renmen jij ki ap trete dosye komisè Gauthier a pou l di peyi an kisa li menm li repwoche komisè Gauthier. Pou n kenbe misye pandan 2 mwa nan prizon. M ta renmen blofè ki rele Joe Carl Carl Giovanni kisa sa. Kisa efektivman l repwoche komisè Gauthier nan Taba a. Se prèv peyi a pran anba malfra sa yo, anba blofè sa yo. Chèf gang k ap fè makak, mete pil vye bag, vye bagay, vye mouchwa tout koulè, panse se yon afè nou ye. Tout se bobin. E si lapolis pa t gen twòp move je nan mitan l, nou t ap rete deja nan peyi a. E paske gen twòp trèt, gen twòp move je nan polis la. E sa fè m ap di moun Kanapevè, fò n entèlijan, fò n pridan. Dayè, m potko menm tande misye pale. M te fè yon pòs sou sa a. Pou m te di, moun ki pran videyo polisyè la, ki pataje l sou gwoup yo, jiskaske Babekyou wè l,